Coucou mes amours, kòman nou ye? Jodi ankò, mwen kontan retwouve nou anba yon lòt ti videyo. Jisteman, avan m kòmanse videyo sa, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn moun ki deja abòne ak chanèl la e di yon gran mèsi avèk tout ansyen abòne yo. Yon mèsi espesyal avèk ou menm ki fenk pral fè sa. Mèsi, mèsi, mèsi a ou menm ki fè sa deja. Okrik! Videyo jodi a, mes amours, se yon ti tèt zen k ap pwonmennen, k ap moute desann sou Facebook. Ok! Jan n ap gade a la, jodi a se fèt Jenny Queen, zen pete, Jenny Queen genlè voye mande bèlsè l prete yon ti tèt kostim a flè. Sa n ap gade la, yon ti tèt kostim a flè. Se sa moun yo di. Nou konnen ke Shinza, m pa konn si nou konn gade demwazèl sa, li fè mizik, epi li sou TikTok, Facebook, Instagram, li rele Shinza, m pa konnen. Li genlè se mennaj frè Jenny Queen, mennaj frè l, ok. Jenny wè ti tèt konplè a, Jenny renmen l, daprè fanatik yo. Daprè fanatik yo, Jenny renmen ti tèt konplè a. Jenny di manzè, èske w te ka prete m ti tèt konplè w la, m lage de twa foto pou fèt mwen? Wouy, zen an melanje, mezanmi, zen an melanje, zen an melanje. Zen an vrèman près. Kiyès k ap prete m yon ti dlo pou m met ladan l fè l likid? Anmwey, an nou avanse pi devan. Men gen yon bagay ke fanatik yo pa wè. Lè yon moun twò fanatik, li konn fè moun nan avèg, li fè moun nan pa wè byen. Ok? Shinza se yon, m te ka di, yon pinèz. M pa di l nan sans pou m joure l non, tèlman l plat. Ok? Tèlman Shinza plat, tèlman l sexy, mwen menm m rele l yon, li gen menm fòm pinèz tèlman l plat. Sa vle di, li lwen de la pou rad Shinza ta bon pou Jenny Queen. M pa vin fè lapati mache, m pa vin pran pou Jenny Queen, m pa vin pran pou Shinza, m pa vin pran pwenk anyen pou pèsòn moun. Ok? Men, gen kèk fwa lè nou konn twò fanatik, lè nou pa vle yon moun, menm kote l pile, menm tè pye l nou rayi. Rad Shinza pa t ap ka bon pou Jenny Queen. Paske Jenny Queen, Shinza vrèman sexy, li vrèman mens. Shinza mens anpil. Kote rad Shinza te ka bon pou, kòman lòt la? Sa, Madan Sara? Kòman m rele l la? Kote rad li te ka bon pou Madan Sara, rad li p ap bon pou Queen nan. Ok? Men fanatik yo di wi se rad Shinza paske rad la te twò gwo pou Shinza. Rad konplè sa te vrèman gwo pou Shinza lè m te gade pòs la. Yo di se rad sa ki sou Queen nan. Nou pral gade, mes amours, kòman Queen nan t ap defann li devan tout fanatik yo, devan tout piblik yo. Queen nan santi l vrèman mal, li vrèman fache pou sa moun yo di a, paske li pa kwè li menm antanke yon Queen. Antanke yon Queen te ka nan prete rès rad bèlsè l. Epi tou bèlsè a tou pa kontan sa moun yo di a, yo moute live pou yo pale bagay sa yo pou Queen nan kapab aranje sa avèk fanatik yo k ap fè pati mache, moute desann avèk yon sèl bagay ke li prete rad nan men bèlsè l, li rele bèlsè l jis Miami, voye rad prete l pou l fete ti tèt anivèsè a. Mezanmi, se pa dwòl sa, hein? Nou pa ka lage l konsa mezanmi, san filtè konsa nou lage yon pawòl konsa sou Queen nan. Queen nan fache, lè m di nou Queen nan fache, Queen nan fache, ann al swiv nan live la pou nou wè kòman li t ap pale ak fanatik yo. Al mete nan limyè toujou a. Oh, mete limyè a, cheri. Kati! Pran konplè vès mwen ban mwen. Shinza, sè m. Èske m anlè? Wi, èske w la, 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 ban m ekri w. Èske m anlè? Eh, non, anlè a, Èske m anlè la? Paske m wè moun poko monte. Oh, salut. Ban m ekri son la pou l ka. Mwen pa sistèm son avè m, wi. E de machin m ap bezwen. Eh, kot konbyen moun ki la? Yo fèk ap monte. Lè Hello. Hello. Mete limyè a la mwen fè. Pou moun k ap pale yo mezanmi. M tèlman prese la e wè ke de sistèm son avè m. E de machin m ap bezwen. Vin mete la mwen cheri. Ou pa la machin pa w la? Bebe. Mwen m pa la paston nan. Cheri. Non, pa mwen. Ou te gentan di sa la vwayaj m ap fè. Wi. Rele. Pou moun k ap pale, m tande, oh, m gon pòs, lè fini m ap poste l, wi. Wi. Kote Jenny Queen poste. Talè, ban m pran pa m nan. M prese, wi, jodi a. Bebe! Wi, fò fè l, paske moun yo sou moun. Alo? M pa ka kore telefòn nan. Cheri, sa di konsa, konplè a flè a. Pou mete la, pou pran l pou li, li pral rele w nan live Jenny Queen nan pou ka montre l li, paske li poste yon foto. Jenny Queen poste foto l, m tande l ap mete rad li. Moun yo pran l, yo di se rad Zaza k sou li. M pa t ap live non mwen menm. Bagay pran konplè a koke m pa t ap live non. Jenny Queen ap montre pa la epi Chinza ap rele w nan live Jenny Queen nan epi w ap montre konplè pa Chinza. Pran bòt ou a Chinza. Rele l nan apèl videyo. M ap rele w nan, n ap rele w nan kòl videyo. N ap rele w sou, rele l sou IG pito Zaza. Ou tande? Mwen pa vin rete. N ap rele w sou IG Jenny Queen nan kounya. Ti bagay fèt mwen. M tande Chinza voye foto mwen plim, m tande se rès rad Chinza m ap mete. Chinza rele l, kòman l rele Chinza? Yo di e menm bòt la. Se menm bòt, wè menm bòt pa m. Moute anba live Jenny Queen nan. Moute anba live Jenny Queen nan epi rele Jenny Queen ap rele w. Non konn fè bri. Depi mete li menm bèl, al poste l. Kouman menm bòt la? Kòman menm bòt la? Èske menm bòt la? Èske menm bagay la, hein? Moun sa yo tèlman radote. Non, pa pale, pa pale twò lèd timoun. Se sa m vin di. Gade, wè min, wè men bòt Chenza, mes amours. Nou wè li? Men bòt pa m nan, li tou kout. Rele sò la pou l moutre konplè a pou nou nan peyi. M pa renmen fè sa non, m pa janm renmen vin jistifye anyen. Se ke mwen menm, m vwe Chenza mande m pou m live. Mwen live, li di sa se Wi. Sa se frekansite. Frekansite. M tande bòt Chenza, y al antoure bòt pa w la, y al antoure bòt pa m la. Sa vle di rès pa w la m mete. Wi, rele nan live Jenny Queen nan pou ka montre. E pa rele nan live, m ap rele sou videyo. Papa, li pran videyo a. Li pa prete ti. Li t ap pi bèl si rele nan live sa. Non, m ap jis montre yo nan telefòn nan. Li p ap kapab. Nan YouTube li pa fè, m pa fè. An YouTube ou fè? Wi. Ok, sa k fè di l pa live la. M ka pataje li. Ke yo rekòde l. Nou tande? Fafane. Fè vit. Moutre rad la. M pral moutre rad pa m nan. Moutre yo pa w la, Jenny. Wè, men, Fafane, moutre rad pa m nan. Èske nou wè? Nou wè? Men pa m nan, tande. Bann soumoun. Tande. Non, pa, non, pa di sa. Non, yo soumoun. Tande, pa di m pa joure. Tande, men rad pa m nan. Wè sa? M Ayiti la, m rele sè m nan Miami. Montre pa w la. Pou l montre. Montre pa w la, Jenny Queen. M ap vini, men jere l pou mwen, m ap vini. Wi. Men rad pa Jenny an. Mete l nan do a, mennen. Wi, men rad pa Jenny an, men rad pa m nan. Jis Miami m fè sè m. Vire l Fafane pou yo wè. Kanpe l, kanpe l. Kanpe rad Chinza. Men pa Jenny Queen nan. Men bòt Jenny Queen nan. Leve bòt ou a Chinza. Bòt ou a. Men. Fini non, fini non, pa tiré biznis mwen. Se ou k te mande m pou m live, pou live, se bagay mwen. E ou k te mande m pou m live, pou live. M ale. Sosyab. Non. Lè moun e sou moun bay. Timoun, cheri doudou m yo m ale. Ok, Shenza te mande pou m te live. La, bagay la ap mache sou Facebook, m tande Jenny Queen ap prete rad bèl sè li, ou konprann? M te jis vin klarifye sa, kidonk nou pa vin pale anpil nan live mwen la. Mes amours, m ale, m ap òganize ti fèt mwen. So, ou konnen m oblije fè l, paske Shenza mande m sa, li di l ap voye foto pou mwen. M wè moun yo seleksyone bòt pa Shenza, yo fè pa m nan tou, yo antoure li, yo pran vès pa Shenza, yo antoure ak kidonk, se Shenza k antre Ayiti, li pote ti rad sa yo pou mwen. Mes amours, m ap di nou non. Esther se yon moun li menm li renmen ti rad li, toujou ap òde rad li, nou konprann? Mwen pa, ann ale cheri, n al chache son an. Sa nou panse yo, e pa sa ok. M pa t ap fè l non mwen menm, se telefòn mwen li pran li di fòk m live. Ann ale baby. Li di fòk mwen live, wa ke n al non. M fè l ok m ale mes amours. Dezole, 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 mwen te oblije ba l telefòn nan pou li te live. Walker! Pou l te ka moutre, pou l te ka rele sè l nan apèl videyo, pou l moutre nou rad pa l la, mwen pou m te moutre nou pa m nan, pou nou sispann pale, di Jenny konn ap prete rad, ou tande? Paske Esther wè m gen kat de kredi mwen menm, toujou gen kòb sou li, m ap òde rad mwen. Ou konprann? E pa sa w gen la, sa w poko prepare. Cheri, yon bagay mwen k ap kouri sou Facebook lan la, mwen pa t ap live non, mwen konnen m pa renmen jistifye mwen, bagay sa m pa renmen yo. Kidonk ou panse sa w vle de mwen, m pa bay sa regle anyen mwen. M tande m ap prete rad. Kidonk mwen, m sou Facebook wi sè mwen. Yo, m fini, m ale tande mes amours, babay, babay. Ann ale! Nou pral a Walker wi. Walker pral a machin pa l la. Epi mwen m pral a pa m nan. M ale tande timoun e pa fòt mwen, m ale m prese la m gen bagay m ap regle. Bizou. M ap live pita pou nou tande nan fèt la. M renmen nou anpil tout fanatik mwen yo m renmen nou m renmen nou m renmen nou. Oh! Wi mwen timoun. Bye bye.